Mwen se Joubert Joseph, m ap travay pou Radyo Kiskeya. Anfèt, gen de rimè k ap kouri ki ta fè kwè ke lapolis ta fè yon masak yè swa nan Ravin Pentad, kote de jèn gason t ap fè yon videyo avèk de fo zam. Ki enfòmasyon lapolis gen sou sa? Mèsi. Enfòmasyon ki rive jwenn nou. Lapolis, pandan l ap fè patwouy, te gen yon patwouy ki te twouve l nan zòn Lali. Gen plizyè sitwayen ki t ale jwenn polisye sa yo ki te nan patwouy, ki enfòme yo gen plizyè jenn gason ki avèk zam nan men yo nan ri Alexis, yon zòn ki rele Ravin Pentad. Lapolis li menm te fè dilijans, li rive sou lye a. Lè li rive, li jwenn efektivman te genyen nèg ki gen zam nan men yo. Pandan l ap apwoche tou, li tande detonasyon. L oblije mande ranfò. Te gen lòt ranfò ki rive al jwenn polisye sa yo. E te gen lòt detonasyon yo te rive tande. Lè yo apwoche avèk ranfò ki rive jwenn yo, yo oblije te tire sou moun yo te wè ki gen zam nan men yo. E lè yo te fini, yo te rele jij de pè. Konsta te fèt. E yo, aprè konsta, yo jwenn zam sa yo te nan men moun sa yo. Se yon ankèt ki ka detèmine si se te bon oubyen move zam. Men lapolis li menm, pandan li te pral fè entèvansyon an, li pa ta ka detèmine si se te bon ou se move zam. Dakò. Twazyèm e dènyè kesyon. E n ap di bonswa, non pa m se Oriol Jacquelin, m ap travay pou radyo RCH 2000. E kesyon pa m nan, e madam, e pa rapò avèk ensekirite a nou konnen k ap fè laraj nan tout kwen nan peyi a, kòman lapolis li menm li konte e kontwole oswa ede timoun ki nan e kote ki vrèman entouchab yo ale lekòl pa rapò avèk ouvèti lekòl la? Kòman lapolis ka ede moun sa yo oswa ede paran sa yo ki pa ka deplase al anfème kay lòt kote, ki nan geto yo, ki nan kote ki pi danje yo, ede paran sa yo voye timoun yo lekòl? Mèsi. Mèsi. Nan kad operasyon mache pran yo, se poutèt sa lapolis ouvè yon operasyon mache pran yo. Nou menm popilasyon an, ede lapolis jwenn plis enfòmasyon. E nou genyen polis woutyè, nou gen Edupol, nou gen tout lapolis la ki met ansanm ki pou ede paran yo, elèv yo reprann chemen lekòl. E nou menm, moun ki gen mikwo nan men yo, ede lapolis pale. Ede nou pale pou nou di non.